Nan tout mond lan, gen apeprè 7000 vil, e chak nan yo inik. E gen vil ki atire atansyon moun pou kalite konkrè, fenomèn paranòmal yo. Non pa m se Lili Haiti e byenveni sou chanèl mwen an. M ap envite w abòne chanèl la e peze ti klòch la pou w pa rate yonn nan videyo m yo. An nou kòmanse. Nimewo 10, Niagara sur le Lac. Vilaj koni kòm Niagara sitiye nan Kanada. Se rejyon ki pi ante nan peyi sa. Abitan vil a pwoksimite yo rekòmande vizitan yo pou pa pase pre vilaj sa. Paske yo di ke nan vil sa gen plis espri moun mouri pase sa ki an vi. Rezon ravisman sa se akoz an 1812, nan pòt vil la gen yon gè ki te pete, kote anpil moun te mouri. Lè sa gen yon lejann de yon fi fantom ki rele Sofi ki toujou ap kriye chak aswè. Nimewo 9, Gettysburg. Vil sa sitiye Pensilvani. E li koni pre yon vil kote Prezidan Abraham Lincoln te bay enstriksyon pou gè sivil Etazini an. Evidaman, kòm nan tout gè, anpil moun mouri, de sèt manyè li vin devni kòm yon rejyon nan mond lan ak plis aktivite paranòmal. Pa egzanp, Jenny Way se te yonn nan moun ki pa t siviv yo. E yo di ke fantom li toujou ap mache nan kay li te rete a. Nimewo 8, Glasgow. Kapital Ekòs, Glasgow, se youn nan vil atravè lemond avèk plis fantom. Youn nan kote ke yo repòte plis moun mouri yo se nan akoz Glasgow yo. Yo nan sant vil la. Moun k ap pase bò la yo di ke yo wè yon fi ki pete rèl si yo pwoche l. E yo repòte rèl timoun ke yo tande lè pa gen moun nan vil la. Nimewo 7, New Orleans. Anpil vil nan sid Etazini koni pou anpil istwa fantom. Men yonn nan yo pa depase New Orleans nan paranòmali. Vil sa repòte yon enfini vila e kay ante, e gen plis pase 40 simityè nan tout vil la. Gen yonn ki pi demake, simityè Sen Lwi a. Yo di li gen dè santèn de fantom, kòm pa Marie Levoix, ke yo te konnen kòm Rèn Vodou jis 1881. Nimewo 6, San Francisco. Menm si li koni tankou vil lò a, San Francisco konsidere youn nan vil pi ante de Etazini. Yo di ke nan zòn chinwa a koni kòm Chinatown, yo di ladan l gen anpil aparison ki se fantom anpil chinwa imigran ki te mouri ak grangou lè yo te vini Etazini. De menm fason an, San Francisco te kay yon fanm ki fantom jodi a ki rele Mary Lake, direktè tout lekòl katolik pou tifi nan vil sa. E yo ka wè l nan yon lekòl. Nimewo 5, Baguio. Istwa vil Baguio a nan il Filipen yo relasyone ak gè e dezas natirèl. Nan vil sa te gen yon otèl yo te rele Diplomat ki te ap resevwa pè dominiken, e lè Japonè yo te anvayi peyi a nan Dezyèm Gè Mondyal la, yo tiye tout moun nan otèl la e detwi edifis la. Nan aktyalite a fin rekonstri, yo di gen aparisyon de moun san tèt ki ap di yo pou yo kite kote sa. Nimewo 4, Chicago. Vil Chicago a gen anpil istwa de fantom. An konkrè, simityè pi popilè nan vil la, li gen yon etranj aktivite paranòmal, kote objè ki la yo ap bouje pou kont yo. Selon moun yo konfime, tout nan lari a, gran wout yo gen anpil istwa e anpil afimasyon de ke yo wè fantom koni kòm Mary Resurrection, ke yo di machin te kraze li. Moun nan te sove e se pou sa dam nan ap flannen nan tout wout yo. Nimewo 3, Placlay. Rejyon Placlay nan Wayòm Ini konsidere kòm yon kote pi ante nan mond lan, e li fòme pati Guinness Rekò kòm vil pi ante nan Wayòm Ini. Kote sa yo konfime omwen 12 espri ki apari devan moun Nan aktyalite a, aparisyon yon dam abiye tou de wouj ki parèt nan legliz Sen Nikola ap chèche pitit li ki antere la. Nimewo 2, Sen Antwàn, pi koni kòm Alamo, vil Texas de San Antwàn, Ozetazini, plen istwa terifyan de fantom. Nan vil sa gen kèk edifis ante, kòm teyat lokal la nan vil Alamo a, li te yon legliz avan, ke se la fantom yon fi ki rele Margaret, e otèl Mary Jane e ki gen aktivite paranòmal, e yo di ke Sen Antwàn pa yon kote pou pase yon nwit. Nimewo 1, Salèm. Vil Salèm nan Massachusetts se vil pi ante ke moun konnen. Kòm li konnen kòm vil lougawou yo, tout bagay te kòmanse nan dizuityèm syèk la, nan ane 1692. Lè sa a, 19 moun nan rejyon an te pandye pou fè majik ak lougawou. Vil la plen mize ki reflekte pase nwa vil sa. Mèsi paske ou te rive la. Kite nan kòmantè a si ou konn wè yon bagay paranòmal. Abòne chanèl la e peze ti klòch la. N ap wè nan yon lòt videyo trè byento.